Tèt zen an. TikTok avè l. Depi minis jistis la met Muscadin komisè gouvènman Pòtoprens, m ap fè l kado 40 000 dola ameriken. Ou kote tou pa gen kòb. Depi yo met Muscadin komisè gouvènman Pòtoprens, m fè l kado 40 000 dola ameriken. Mwen menm pou kòm. Ou kote ou menm ki pi pòv nan Viv Ansanm. Eben, kounye a fò m ba w sous lajan m. Ti gon bagay. Depi yo met Muscadin komisè Pòtoprens, m ap fè l kado 40 000 dola ameriken. Viv Ansanm! Pran nòt sa m di a. Talè m konn Jeff Golois pral rele m l ap di l ap met 50 sou li, Izo pral rele tout nèg yo pral met kòb. Gad pran Muscadin ap ranse, nèg ap vin fè ap fè fo fim. On ok, ban m pran egzanp avè n. Muscadin ap moun ap fè djòlè pou Muscadin. On malere ki travèse, on bandi, m p ap di malere, pou n pa di e inosan. On nèg ki bon nan gang, ann pran on sòlda ki nan do m. Ok, on sòlda chofè m menm k ap kondwi machin mwen. On sòlda m wi k ap kondwi machin mwen. Ki al nan Nip epi k al chache yon bagay, epi Muscadin pran l. Sòlda rive nan Nip li pou kò l, epi kounye a, yo ba antèn, gon moun Dèlma 6 ki kite zòn nan lontan, ki konn misye e chofè m li ye, l al di Muscadin, misye e chofè Babekyou. Nèg la pou kò l, Muscadin vin pran l, l al touye. Ki baz zam Muscadin ka kole? Tonnè boule m, depi Muscadin dòmi Gresye, ret Gresye, Gresye. Pa fout bay moun manti non peyi.